Ayisyen, Ayisyèn yo, kijan nou ye? M t ap gade yon videyo la, kote yon bann lòt nasyon ap pale Ayisyen mal, nan Bwouklin ap di voye yo ale, depòte yo, yo p ap regle anyen nan peyi a, se voudou y ap fè, se sesi, voye yo ale, ay nan peyi yo, yo di peyi yo bèl konsa, gen beach, gen bon manje, bon sesi pou sa y ap fè nan peyi etranje. Dakò. Men sa k kraze m nan gon bann Ayisyen parèy nou k ap plede di wi voye yo ale. Se pa Ayisyen nou ye, ou panse ke paske y ap voye enpe kounye a yo p ap voye w menm ale tou? Ou konn sa k fè m pli mal, se paske yon bann nan nou ki vini nan Biden, paran nou oswa moun vann kabrit, vann kochon, dekwa yo ka jwenn lajan an pou fè paspò pou nou e pou achte tikè avyon pou nou vin isit nan Biden nan. Lè nou vin isit pou nou ta travay fè yon bagay serye dekwa pou nou sanble paske nou konnen peyi a pa pou nou. Men tanke pou nou vini pou nou fè yon bagay serye, nou vrèman vini se sal n ap sal peyi moun yo. Nou tout kote sou social media, tanke pou nou ta chèche yon bagay pou fè, nou prefere gason ap gason kole ansanm, ap plede foure tou nan mouda lòt, ap plede fè tenten tanke pou nou ta fè yon bagay serye pou lè nou tounen an Ayiti, menm lè yo ta depòte nou ta di a, sa m te bezwen regle a m fin regle m pran an Ayiti, m pral ouvri biznis, m pral sesi. Men nou pa regle yon mèd. Sèl sa nou regle se ret sou social media, di kaka, fè kaka, voye kaka. Epi gason ap gason, se sa sèlman m wè m pa wè anyen edikatif ke nou fè. Anyen, anyen. Tout sa nou fè sou social media, se bay sal ye, bay moun sal. Se poutèt youn nan rezon yo pa vle nou nan peyi nou, nan peyi yo a. Paske nou vin sal peyi yo vre, nan tout tenten n ap fè a. Paske sèl sa m wè se gason k ap gason k ap di wi m ap fòse tou mouda sa, m ap foure tou mouda sa, m ap sesi sa. Kisa n ap edike? Kisa nou fè? Se sa nou te vin fè nan peyi moun yo? Hein?